Waw komedyen Tiko nèg lakay, ou gou, ou fè m ri, ou lala. Kontinye travay, ou pap regrèt sa. Depi maten kouzen a lekòl la l poko vini mesye sak pase mesye misye piga misye pèdi non jezi pa met moun nan pwoblèm. Kouzen kote w ye la kouzen? Ah m la map pran ti beny la kouzen. Wap desann chalè a? Eeh ou vini atò? Ah m vini kouzen m vini. Ok pa gen pwoblèm non men. Eh kouzen ah! Kouzen sa sa ye kouzen? Ah kouzin monchè. Kouzin mwen kouzen. Bon m fè w sa ye kouzin mwen. Ah monchè li pa ka pale, li pa ka pale. Bon m sa ye kouzin mwen. Li pa ka pale men. Kòman w ye la kouzin? Li pa ka pale? Oh li pa ka pale. Men degaje, degaje, degaje pou fè, degaje pou fè kouzin mwen pale. Enben pa gen pwoblèm, m ap fè l pale pou ou, ou mèt al, ou mèt al chache men. Ou fè l pale? Bon m salye kouzin mwen tande. Ah monchè ou te gentan salye l menm. Bye bye kouzin. Ah ok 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 ok. Kouzin. Enben ok pa gen pwoblèm. Kite m salye kouzin non. Non non ou gentan salye l plizyè fwa. Kouzin bye bye. Men kouzen, men kouzen, sa w gen ou sansib pou kouzin konsa? Non ou konnen ou oblije sansib pou li paske peyi a pa bon. Al manje, al manje, n ap pale talè. Kouzin pè kou? Eh li pè kou. Ou mèt al manje. Kouzin, ou mèt al manje. Al manje, al manje, al manje, al manje, al manje. Fòk manje a, ou ta lage m atè? Ah monchè, al manje. Al manje. Li sou tab la. Hein? Li sou tab la. Enben, m ap manje li pa kouzin nan. Kot rès pa kouzin nan? Enben, pa gen pwoblèm. Li nan kizin nan. Li kouzin nan? Eh, li nan kizin nan. Ok. Ah. Ou wè yon sal mwen, tonton? Ale, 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 monchè. Ou fè m di tonton kouzin. Ok, ok, kouzen. An mèt kouzin. Kèt mesye, fòk m fè yon fason m di misye kouzin li an mouri wi menn. Misye ap nwi menn, misye kòmanse nwi. Bagay la kòmanse ban m pwoblèm wi. Mesye, depi lòt jou kouzen ap vin sot lekòl ta menn. M pa renmen sa non paske peyi a pa bon menn. Kèt. Kouzen, kouzen! Oh, kouzen! A byen la? A ba nou. Koulye a m sot nan nou la. Woy! Zo bouden m kase. Sa w gen nan zo bouden w kase a? Ah, se konnen pa t vin fè travay la lakay la. Bòs la pa t vin fè travay la. Ah, ok. Kouzen! Kote sè m? Kote, ou fè m ap di sè m. Kote kouzin? Kouzin! Se pa kouzin ou sa. Ban m di w, tande, tande. Kouzin! Tande, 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 ban m di w, ann pale. Poze son, poze son. Monchè, m pa t wè kòman pou m te di w sa, men. Sa k pase? Kouzin mwen mouri? Ah. Ay! Ay! Pale avè m, pale avè m, kouzen. Kouzin ou mouri. Kouzin mwen mouri? Wi, li mouri. Sa fè 4 mwa depi li mouri. Kouzen, 4 mwa kouzen? Wi. Ah, zon, e kouzin mwen, e zon mouri a vre. Dyòl kouzin mwen te twò santi.